Tankou nou konnen oditè oditris, depi kèlke ane, sa k te rele anba lavil la pa t egziste. De se fè, gen anpil ti machann ki te konn ap chache lavi anba bò katedral, ebyen yo te epapiye kò yo nan divès kwen nan kapital la. Se konsa tou, Channmas ki te yon plas kote moun te konn ap pran plezi yo, vin pran ti detant yo, te tounen yon mache kote plizyè jèn gason te moute avèk trete yo pou te vin ranje telefòn pou yo chache lavi pou fanmi yo, pitit yo. Ebyen, jounen jodi a, nou konnen lari Pòtoprens se yon lari ki te toujou chaje ak fatra, ebyen, espesyalman nan zòn Palè a, ebyen, aprè konsèy la te fin fòme la, nou wè lameri te delege plizyè ekip nan vwari a pou te vin netwaye Channmas la. Nou pa konnen si se demagoji k ap fèt, nou pa konnen si se yon bagay serye k ap fèt. Antoulèka, nou gen kolaboratè nou ki te sou plas ki t ap poze kèlke kesyon avèk moun ki t ap travay nan lavwari a. Ann tande. Pa bliye abòne, pataje. Bonjou, bonswa. N ap wè nan lòt videyo. Babay. M salye medya an liy yo e pou bèl travay n ap fè nan peyi an. So, m panse ke meri a se atribisyon l, l ap kontinye fè travay li. M panse vi vag ensekirite a, nou te ka wè nou te on ti jan absan, se le fè de ensekirite a, m panse jodi a la, nou reprann travay. Alò, ou pale de ensekirite a ki te koz absans nou, e èske sa ta vle di ensekirite a li rezoud oubyen li diminye? Monchè, ensekirite a pa totalman rezoud e nan peyi a w ap viv. Non, m panse ke bagay yo plizoumwen bese. Men pa kont, nou te toujou travay. Gen kote, nou konnen bagay la te pi mal ke lòt kote yo. Nou pa t ka riske moun yo. Gen moun ki ta fè kwè se pa rapò avèk konsèy prezidansyèl la ki ta dwe enstale nan jou yo la ki fè ke lòd gentan pase pa meri Pòtoprens pou l kapab kòmanse fè netwayaj pou enstalasyon an ka fèt. Non, kòm asistan vwari a, nou pa gen lòd sa non. E pa pou CP a. Paske, jan m di w lan, se atribisyon nou, se wòl nou, nou toujou travay au jour le jour. Alò, nou remake nan jou pase la, te gen yon abandon de netwayaj ki te konn fèt sou plas yo, tankou plas Petyon, Desalin, elatriye. Donk, nou te vin wè nou abandone l, sa k pase? Bon, nou pa t ka riske moun yo. Rezon an e sa, epi meri a pa t gen gaz, tou sa. E m panse ke nou gen gaz kounye a, e n ap kontinye travay la. Men jiska prezan, sa tandi wi sou Channmas la la. Nou pa t ka riske semèn pase, men semèn sa nou deside vin travay. Pandansetan, ti mesye a zam yo poko antre nan kokri yo. M panse si w tande bal ap tire la, moun yo ap oblije ale. Men pa gen bal. Moun yo ap travay kounye a. Donk, èske se yon inisyativ ki pran a chak lè pa gen bri bal oubyen l ap kontinye? N ap travay au jour le jour depi pa gen bal. Depi bal ap tire nou p ap riske moun yo. Donk, men travay sa ki ap fèt la, li pa gen okenn rapò vi avèk de konsèy la ki gen pou monte nan jou la? Pa gen rapò, pa gen rapò. Li se vwari a k nan lari e se atribisyon. Mèsi. Menm lè peyi a pa bon, nou pa ka kite l fini konsa. E se lameri k ban n lòd pou vin pwòpte plas la? Wi, lameri k ban n lòd. Men nou konnen depi lè m kapab di mesye ak zam yo t ap frape a, e nèg ki te bò katedral yo konn ranje telefòn yo, se sou la yo te vin pran repozwa yo. Nou wè trete yo voye sou kote, nou menm tou ki mete yo sou kote? Yo mete yo sou kote e ni lapolis ni lameri yo pa vle ba sa paske yo pa vle yo sou plas la? Non, yo pa vle yo sou plas la, yo twò pre komisarya. Yo mande fòk voye yo. Sa di lè n t ap retire trete yo ti mesye yo, lapolis te la avè nou? Non, lapolis pa vin la paske lapolis bay lòd la depi anlè. Men èske aprè sa kisa yo pral fè avèk treto sa yo? Èske yo pral kraze yo oubyen yo pral nan lameri, yo pral nan lameri avèk yo? Si nèg yo pa retire yo, lameri ap ranmase. Yo ba yon dèle pou yo retire yo? Bon, depi yo mete yo, yo wè yo mete yo akote, yo wè yo sou pran yo. Konprann kounye a yo menm pou yo te rayi yo, pandan jounen an sa ki gen mèt pou yo vin reklame yo. Men èske se pa yon bagay ki pral genyen sou Channmas la? M kapab di kòm festivite ki koz lameri ap fè pwòpte konsa? Bon, m pa konn objektif sa, men sèlman, se anplwaye lameri m ye, di moman ki gen travay k ap fèt, yo envite m, mwen vin fè travay. Men kounye a ou menm, ki mesaj w ap voye bay Leta, Leta santral, lè yo fin ranmase fatra sa yo, pou omwen ka vin gen yon machin ki vin ta vin pran yo? Leta santral li menm, sa pou l ta fè? Piske li menm ki bay lòd pou nou fè l. Si l pa ranmase, l ap lave men li atè. Kounye a nou ta konseye yo pou yo mete kout sekou deyò, pou fè plis travay, men pou ka ede travay nou an gen viziblite. E ou menm antanke anplwaye meri a, e konbyen tan ou genyen depi w ap travay nan meri a? Gen kèk jou depi m ap travay an meri. Men nou konnen gen anpil moun nan moman depi yo nan leta, sitou avèk jan sitiyasyon peyi a li ye depi kèk mwa, moun sa yo yo konn gen difikilte, gen dimal pou yo touche. Ou menm ou pa gen pwoblèm sa? Bon, majistra a gon jan li jere li. Kèlkeswa mwayen li toujou fè efò pou nou. Lè l konnen malere li, nou pa gen lòt kote pou nou fonksyone, li pran mwayen pou nou, pou nou jwenn ti mwayen an pou nou ka fonksyone. La nou nan mwa davril, yo pa dwe nou okenn mwa non? Sèl mwa davril. Trè byen, mèsi. Vwala, zanmi entènot, nou sot tande reyaksyon yon lòt sitwayen, jan ke nou kapab wè a la, zanmi entènot, se konsa sa ye, la n ap wè lameri li menm ki ap pwòpte plas konstitisyon an byen pwòpte. Jan ke nou wè a la, zanmi entènot, se konsa sa ye, la tout treto yo, tout treto yo, li menm, lameri li menm atravè lapolis ba yo lòd pou yo retire tout treto yo. Jan ke nou kapab wè a la, se konsa sa ye nan moman nou ap pale a, nou pral fè w viv, nou konnen plas la li menm ki te plen treto, nou menm n ap fè yon avanse pou nou kapab fè w wè kòman li menm lameri ap pwòpte plas konstitisyon an. Zanmi entènot, n ap wè lameri li menm ki ap pwòpte plas konstitisyon an. Se konsa sa ye nan moman an la, nou pa konnen